Monchè, a non solèy. Bèl solèy byen klere. Chalè a cho la. Ke mwen m pa chalè men. Mesye. Mayo mabyal nan menm la wi. Ay mwen pran bagay yo menm. Depi lè m fin met bagay sa anndan kay la la m fin pa alèz wi. M pa alèz menm. Bagay la kraze mezi kòb m gen. Mesye, a nou peyi, peyi sa la m nou peyi sa mabyal. Oh, sa e pa zèt. Oh, Ti Kedjo. Oh, sa ou prese al la? Monchè, pa chalè m tèlman prese la menn. Eh, sa w ye? Son match m ap kouri pou m al gade la menn. Gade nèg ap di l prese l chifonnen konsa. Ki moun pral gad match la? Ou konnen pasyon m monchè se foutbòl monchè. Oh, kay moun pral gad match? M oblije m pa gen enèji frè. Oh, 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 ou pa al la, ou pa konn Electric Plus? M tèlman prese, Electric Plus, pale m non, kòman. Pale avè m monchè, Electric Plus, ou pa konn Electric Plus? M pa konnen monchè. Se li pou kontakte pou enèji solèy ou. Monchè sa fè lontan m ap chache yon bagay konsa. Netwòk la pa genyen. Ou pa chache anyen kon wè. Ou pa tcheke men Electric Plus se li m pran mwen menm. Manti. Ou pa m pa gad match. Bon avantaj. Oh oh! Bon, nan moman fèt dèmen an la, yo gen rabè 15 pousan sou chak grenn bagay. 15 pousan w di m? Ah ah! 15 pousan. Degaje, degaje, ban m kontak. Ah, m te gen nimewo a la nan pwent baryè a la. W ap pran 36 34. 36 34. 36 34, w ap kenbe l nan fèy bèk ou. M ap kenbe l, 36 34. 51 69. 51 69. Sa se lè w ap kontakte nou. Vwala. 44 84. Ou la, ou kenbe l nan fèy nou. Wi, nan fèy nou ou kenbe sa. Li la. 39 72. 39 72. Kenbe sa nan fèy zòrèy ou. 32. 32. 45. 45. 54 35. 54 35. Bay mwen nimewo m tou plake la. Gade, monchè, Kedjo, mwen m pa prete, paske match la fò m al gade. 4 Alfa 19. Tande non. Dèlma 33, 4 Alfa 19. Enben ok, epi livrezon a domisil. M ap rele w. Pa fè tèt cho non. Pa gen pwoblèm. Gade avantaj la, m pa ka kite. Electric Plus, se plis avantaj pou plis kouran. Prensip. Lakay ou. Pousantaj mwen nan men. Ale. M ale. Epi dènye fwa w pral gad match kay moun. M ale. Li pa chalè.